Mwen pa ka imajine sa anpil nan nou ap travèse kounya la. Moun ki pa rezide nan peyi Etazini, moun ki pa sitizen yo. Mwen vrèman pa konn doulè nou. Paske m gen yon paspò ameriken. M ka kòmanse imajine, but se pa sa l ye. Anpil nan nou gen yon strès. Avèk rezon, anpil nan nou gen strès sa, strès sa, li valid. Paske mesye sa, li monte, se yon sòt de lavaj, bagay tèt anba ke l ap fè. Ou menm ki pase sou fwontyè lan, ou menm ki vin nan pwogram Biden nan, malgre 2 zan lan pa menm ko rive. Ou menm ki rantre sou viza, viza ekspire, ou still la toujou. Ou menm ki rantre ilegal nèt, yo pa menm pran w nan peyi an. Ou menm ki gen òd depòtasyon. Nou tout, vrèman vre, nou pa safe. Jan l ap pase, li fè kankou se moun kriminèl yo l ap chache, moun ki gen òd depòtasyon yo, nan wout pou l jwenn moun sa yo, li ap jwenn moun ki swadizan te rantre nan peyi an legal, paske ou menm ki bay yon papye approval, travel authorization pou yo pran avyon yo monte. Sou fwontyè la ou catch and release, ou kenbe yo, apre sa ou lage yo avèk yon papye ki vin fè ke nou rantre legal, nou still pa safe. I'm so sorry, guys. M konnen stress la anpil. Pray, ret lakay nou, evite gwoup sesyon, ou pa gon azil, mwen k te ou menm, mwen pa yon avoka, si m te nan plas nou, m t ap fè yon azil, menm si m fè azil la pou m ba yo travay pou yo fè, pou jistan yo rive sou mwen. Mwen pa t ap rete avèk stress sa. Ti moso papye azil lan, li ede w jere stress lan, paske se yon due process ke ou kòmanse. Epi nou menm ki gen papye nan men nou, lè n te pase sou fwontyè lan, sa se papye depòtasyon ki kòmanse. Mete yon pòz sou li, file azil. Tout moun Biden. Mwen pa yon avoka non, opinyon pa m m ap fè pase. Tout moun Biden, humanitarian, alawonnbadè. Ke w te gen yon mwa isit, file azil. Ke w 2 zan lan rive semèn sa, file azil. File azil. Bagay lan pa bon, li pa bon, li pa bon. Mesye an pa care, li pa konsène. Se peyi l li vin jere. White supremacist la l ap vin jere. Bon, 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 bon koulè blanch lan. E pa moun light skin panyòl. Se peyi l li vin jere. Li pa care, l ap pase, l ap bwote nou pakèt. Menm si ke li p ap ka mete nou nan avyon e jet nan pou l voye n Ayiti, detansyon an, detention, pou yo kenbe w, pou yo lage w anba yon tant oubyen nan prizon. Li pran gwo tè Texas. Mwen k te nou menm, m t ap ba yo travay pou fè cheri. M t ap lage yon lazil, m t ap lage yon azil, m ap tann due process mwen, men papye m, men resi m. Paske ou wè l pa pale de bay moun azil yo ditou. Moun parole yo, li gen pwoblèm avè nou. Li rayi nou. Moun ki antre sou fwontyè yo, li rayi nou. Catch and release yo, li rayi nou, guys. Pa yon avoka. M just ap di nou sa. Ou ka fè l pou tèt ou, fè l pou tèt ou. Nan sitiyasyon sa, menm si ou ta lage l devan dèyè, ou oblije lage l pou ka gen lapè. But nenpòt moun ki ta bezwen èd, mwen pa travay gratis non, guys. Avèk yon ti pri, ou ta bezwen m ede w fil fòm nan, mwen kapab. 718 749 76. Ou ka fè l pou tèt ou, lage azil nan. Gen ti papye, men ti papye m, yo pull me, I seek asylum, here's my receipt. M fè fingerprint, here's my receipt. M fè fingerprint, m ap tann. E dapre nòt ki sou USCIS lan, yo di m ke next step lan se interview. Èske nou konprann?